Jodi an la wi. Ou t ap pran l pou mwen? Fanm ou konnen ou t ap pran sa pou mwen? M pa renmen gason, Evens. Mezanmi sa m pral fè? Kòman m pral fè di l sa? Kèt mesye, bagay sa ap toumante m franchman. M pa konn sa m pral fè. Oh, baby. Wi. Kijan w ye la? Anfòm, m konnen m la. M panse w te soti cheri, ou byen? Non, m pa soti, m la, m poze. Oh, vrèman? Bon, m ta pral di w konsa ke nou t al fè yon ti toune, nou t al fè yon ti pwomnad, men jan m wè w ye la, si w pa bay repoze w. Bon, m panse nou ka fè sa demen. Demen si Dye ve? Demen. Ou panse l ap pi bon pou ou? Wi, demen l ap pi bon. Paske jodi a m bezwen yon ti tan pou mwen. Oh ya, m konprann. Apre sa w anfòm? Wi, wi, m anfòm. Ou pa gen anyen pou di m? Non, poukisa w di sa? M pa gen anyen pou m di w. Poukisa? M pa abitye wè vizaj sa m ap gade la, m wè vizaj yon lòt fason. Non, just pa enkyete w, m pa gen anyen pou m di w. Ou si sa? Pa gen pwoblèm baby. Toujou la pou w tande. Ok. Ankò m ap fè kè w kontan nan nenpòt sa w vle a. Wi, ban m di w yon bagay. Mwen ase tann ou, mwen ase pasyan. Èske w konn sa? Wi, m konnen. Dènyèman, ou mande m on mwa. Ou mande m 2 mwa. Ou mande m 3 mwa. But m toujou still la, ok, m dore m poze. M anvi konnen ki desizyon w ap pran paske mwen m pa ka sipòte bagay sa yo ankò baz. Men cheri w ap ban m plis tan paske mwen m pa ka just leve m kite moun nan konsa. Pou w pa ka just, kisa, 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 kisa l fè pou ou, ou pa ka kite l konsa? E aprè mwen menm ki fè sa, pa gen lòt, pa gen lòt moun k ap fè l pou ou ankò non baz. Bon èske w wè l ap bon pou m just leve kò m, bon kisa m pral di fanmi, kòman m pral pale ansanm avèk fanmi m pou m just. Ban m di w tout sa k ap fèt yo mwen k toujou jere yo wi, fanmi dèyè l mwen k jere yo. Kay mwen k peye, poul ou pou ou l panse e fanmi w k ap peye kay. Tout bagay pa mwen k ap fè yo pou ou la. Ou just mete moun nan la, e tankou w renmen sa k ap fèt la. Mwen menm mwen nan soufrans chak swa w la avèk nèg la w ap pran plezi w ap enjoy ou menm m rete la m ret anndan strès ap fini avè m. Ah ou pa ka di sa konsa dayè depi l pale ansanm avè w m ye la. Depi l pa ki tan m pase ansanm avè w la menm? Ki tan? Detanzantan si moun nan parèt la li toujou ap li toujou li toujou ta vin la li pa janm ap regle anyen menm hein? Cheri ban m di w fò w ban m plis tan paske m pa. E ou konn sa k bèl la ou pa menm renmen nèg la menm ou renmen l ou vin renmen l kounya. Non m pa renmen l men kanmenm le pi gwo pwoblèm nan se fanmi an donk yo pral ban m pwoblèm m pa ka just leve m al viv ansanm avè w epi Pou fanmi w ap viv mwen pou mwen pou mwen avè w e pa pou mwen avè w n ap viv la pou fanmi w ap viv hein. Ebyen ok bon just ban m yon ti tan. M pa ka ba w plis ke sa m ba w la deja. Bon, wè m leve byen detèmine pou pran yon desizyon. Si se avè m w ap rete, w ap rete avè m. Si pa avè m, but pou m ale, paske men m bezwen, oh. Ok, dè demen m ap. M prèske gen 1 an m ap andire sa m ap andire an la wi. Ou t ap pran l pou mwen? Fanm ou konnen ou t ap pran sa pou mwen? Bon, l ap pran l pou mwen non. Cheri, ban m di w, ban m jodi an ansanm avèk demen. M pa renmen sa non. Depi wè w fè m fache, ou toujou ta vin manyen m. Pa mwen m papa. M pa ka manyen w la. Ah, pa mwen. Oh, oh. Sa pase mesye? Sa k pase la? Sa talè wi. Kisa k ap pran la? Cheri ban m di w. Ba Pa di m kisa wi. Sa w wè e pa sa. Sa w. Kòman sa m wè a e pa sa? Pa kenbe m. Maria, e pa ou ki nyès Ruth lan? E pa nyès ou an mwen. Vrèman vre, genlè sa mwen e pa sa. E pa nyès ou an. M ap koute w, esplike m wi. E pa anyen baz, e yon plim ki te nan je m li t ap soufri. Ou ka fèmen dan w silvouplè? Yon plim ki te nan je m. Ou ka fèmen bèk ou? Non, sa l di an e sa. E bon bagay m te just ap retire pou li. Bon koulè fanmi m li ye pou nou ap fè tout bagay sa monchè oh oh. Kòmsi m pa ka alèz avèk fanmi m. Sa ka, sa pa anyen, m just t ap, t ap. Ou just tap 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 kisa? Imajine w Kèt m pa konn sa pou m fè ankò. Tout sa m ap fè ou la sa vle di la m ap pran swen w ou menm w ap pran swen yon lòt fanm? Kòman m ap pran swen Ou vann mwen kòm nyès ou epi manman rizyèz la menm bon ban m di papa rizyèz la papa rizyè a menm kanpe menm jan ansanm ak yon plim li t ap retire nan je l. Si se nyès mwen nòmal pou m pran swen l. Bon èske gade pou w plim l ap retire nan je m? M wè l wi, m wè l wi. M wè l. Se Kote epidemi sa prale? Wi, kisa m pa ba w? Kisa m pa ba w? M di w sa pa anyen. Sa pa anyen. Non, non, sa pa anyen. An, ok, sa pa anyen pandan w pral, pandan nou pral bo. Si n pa gentan pran lang menm, nou pa gentan kreke menm. Byen ok. Ok. Kòm pa gen anyen k pase, n ap, ok. Sa w gen la menm? Kote w pral la? Mwen pral pale ansanm avè l. Kòman w pral pale ansanm avè l? Ok, kisa w pral di ansanm avè l? Pou m al mande l eskiz pou tout Eskiz pou kisa? On bagay mwen m ap chèche anlè m jwenn li atè pou mwen pral mande l eskiz? Mwen m panse e ale w prale la pou pou al eksplike l tout bagay, pou al di ok ok mwen avè w nou ansanm, ok ou sorry, bagay sa yo, ou pa t vle blese l, men si e konsa sa pase, pase konsa, ou pral mande l eskiz, eskiz pou kisa? Di m poukisa w ap mande eskiz la? But ann ale, ann ale. Ok, ann. Ann ale papa, ann ale. Vini pou al eksplike misye pa oh. Ok, ann ale. Wè si bagay, wè si jodi a la ou pa pale avèk misye pou met tout bagay oklè. Wè tout bagay nan men l. Wè, wè zen ap gaye. Ann ale, nou pral pale ansanm avè l pou n di l tout bagay. Ann ale. Ok, pa gen pwoblèm. Shit. Damn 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 Depi mwen ak Messi pran nan pèn. M pa ka kwè sa m wè a la. Oh fuck. Gade yon tranzisyon ki fèt sou mwen mesye. Move tranzisyon. God. Di m ankò. Sa k pase la ankò? Wi, m vini pou m fè yon ti pale ansanm avè w. Pale de kisa ankò? Evens. M ap koute w wi. Sa fè lontan ke nou ansanm, men m t ap mennen yon gwo lit. Paske m gen yon gwo sekrè ke m te genyen m pa t vle pèsòn moun konnen. M apresye w. Mwen respekte w. M pa renmen gason Evens. Pwoblèm sa se pa ou, se mwen. Pa renmen gason. Donk m vrèman dezole pou sa, men jodi an m chwazi ba w verite a. Ou pa renmen gason? Ou pa renmen gason kite m fè tout tan sa nan relasyon sa? Hein? Gason di w pa renmen la wi Wid. An sa vle di la e nyès ou an vrèman vre ki fon tranzisyon de madanm a mari la nan kay la? M poko janm sezi konsa. E poukisa w pa t di m sa lontan? Depi lontan. Petèt m ta gentan konnen kisa pou m te fè, ki kote pou m t ale, ki kote pou m te lage kò m pou m te chèche yon lòt moun. Bon, ou te kite m la nan relasyon sa a. M te just fè, m pa t ko vle di w sa. Ou pa t di m sa depi lontan? Ou te kite m nan yon relasyon, m ap kraze monte, kraze brize, m panse m gen yon timoun onèt nan men m epi ou pa t janm di m sa, sa k pase? M te just pè di w sa. M pa t konnen reyaksyon w, m pa t konn kòman sa ta pral ye. Te pè di m sa. E ou konn sa m ap di w? Sa m vin remake, se ke w merite libète w. E ou te sipoze di m sa deja tou, m t ap toujou konprann ou menm jan jodi a m konprann ou an. Ou merite libète w, paske lanmou pa fèt nan fòse, lanmou pa fèt nan mare moun. Ou lage kòd la jodi a, silteplè. Ou lage kòd la jodi a, li pa pwoblèm. Kè m kontan pou ou. Paske libète sa, soulajman sa k sou kè w jodi a la, m panse l ap fè w byen. Men, ou te sipoze di m sa deja. M t ap toujou konprann ou. Paske m pa t ap janm fòse w ni fè w mal. Evens. Ou konprann? Evens, koute. Ruth te just pè pou pa t fè l mal. Fè l mal? Men li pa t vle blese w tou. Ok? Li pa t vle blese m. Pa pwoblèm, mèsi. M swete w konprann sa, dakò? Lòd! M gou manje a m pa wè ankò.